Maten an, bò 1 è di maten, yon san debòde sou li, timoun nan mouri depi nan vant li. Se kòmsi li pran kout kouto pou granmesi. Mwen remake se pa fòt li, se fòt medsen yo tou. Si yo te vrèman ankadre moun, men yo toujou di se prezidan, se bagay, men sa sòti nan nou menm tou. Si n te gen yon bon peyi, yon bon tèt ansanm vre, tout sa pa t ap rive. Daprè ou, se pa materyèl ki ta manke nan lopital la? Daprè ou menm, se neglijans medsen? Se neglijans. Mwen remake se neglijans. Men lopital la manke materyèl tou. Donk, fò, kòm minis lan la ansanm avèk nou, fò l gade eta lopital la, yon seri de moun k ap mal viv nan lopital la tou. M wè gen yon seri de moun, pa respè, san ap debòde sou yo, y ap plenyen, y ap bagay. Men efektivman, se pa sèl lopital la tou, fò w ta gade nan plizyè lopital yo tou ki jan fonksyone, pa gen bon fonksyon nan tout lopital majorite. Kòman sa ye bò isi a menm? Se, m pa tèlman vin la souvan, se kòz de sè m nan m vin la, men jan m gade vizaj yo, seri de bagay k ap pase la. Èske yo pran ka sè w la an konsiderasyon? Padon? Èske yo pran ka sè w la an konsiderasyon? Wi, mwen pran ka l, wi. Lopital la? Wi, yo pran ka l, men sof sa etone m tou, sè m nan pèdi plizyè timoun. Menm lè yo te di yo te mande yon nonb de kòb pou l te sove timoun nan, nou t ap bay li. Donk, sa vrèman etonan pou m wè sè m nan pral lakay li san timoun nan, epi nou menm tou vin sekoure l tou san timoun nan. Kòman w rele? Jenèl Germain. Yo menm pa gen anyen nan men yo. Fò minis, fò direktè yo voye bagay nan tout lopital lan pou doktè yo bay malad yo swen. Pa gen anyen nan men doktè a, kisa doktè a bay swen an menm? Doktè yo se gade malad yo nan zye. Doktè yo la, yo pa janm gen anyen nan men yo, minis pa janm voye anyen, imajine w trè byen, e yon sal matènite, se la pou tout fanm ansent yo. Doktè pa, gade jis kilè vin, pa menm kouran nan Dèlko wi, pa menm gen kouran menm. A kisa doktè a bay sèvis menm? E minis e direktè pou voye bay nan lopital. Gade nou gen yon gwo lopital konsa, lopital jeneral, yon gwo lopital konsa. Nou pa ankadre, nou pa voye anyen. Epi e doktè yo menm, e doktè pou nou ankadre, pou nou pa bay doktè yo sèvis, kòman doktè yo menm pral jere maladi yo menm? Fò nou ankadre doktè yo tou. Doktè yo menm avèk zong yo, doktè yo menm pral jere sa, fò nou met bagay pou nou voye materyèl. Yo kenbe materyèl yo, yo voye l bay nan, kòman rele, nan famasi ap vann, epi menm malad yo menm ap mouri. Doktè yo menm e sa yo gen wi, sa fè yo viv wi. Pa gen anyen menm nan lopital, pa gen materyèl menm nan lopital lan menm non. Imajine w gad. Salye prezans laprès ki la a, ki akonpanye nou maten an. Objektif vizit maten an, se te, pandan maten an mwen t ap tande sou Radyo Karayib yon dam ki t ap pote plent, li vin lopital la, li pa t ka jwenn sèvis. Mwen menm, etanke minis a la kondisyon feminin, mwen te jije l nesesè pou m te vin konstate de quoi il en est. E erezman, lè mwen rive sur place, mwen wè dam lan, mwen pale ansanm avèk li, mwen te akonpaye de doktè Colimon, ki se direktris egzekitiv lopital la. Nou te pale e m te pwofite vizite sal matènite a pou m gade ansanm de pwoblèm, pou m konstate, pou m pran akt ansanm de pwoblèm ke fanm yo yo menm yo genyen anndan lopital jeneral. Etanke minis a la kondisyon feminin, nou konnen ministè kondisyon feminin li pa genyen pou misyon pou li entèveni nan dirèkteman. Donk, mwen pral pale ansanm avèk patnè yo, aprè m fin pran akt de tout sa ki rive an, mwen pral pale ansanm avèk patnè yo pou m wè nan ki mezi ke yo kapab akonpanye ministè lan pou ede fanm yo nan kondisyon difisil ke y ap travèse anndan lopital jeneral. Nou te wè w te pale avèk viktim nan ki te pran bal la e ou kite yon moun fè swivi avèk li, sa vle di ou gen yon apui n ap pote avèk li. Efektivman, nan ti mwayen le peu ke ministè la genyen, nou te kite yon moun pou akonpanye li nan demach ke l ap antreprann pandan jounen an, paske jiskaprezan, dam nan poko gen fanmi l ki bò kote li. Donk ministè la, nou pa t ka kite dam nan konsa pou kont li. Donk gen anpil bagay, gen anpil egzamen, medikaman pou l achte. Donk nou te kite yon moun pou akonpanye li, pou l antreprann demach yo. E le peu qu'il soit, moun nan ap kapab ede li fè e sa genyen pou l fè an ijans yo. Pandan ke doktè Colimon li menm, l ap asire swivi de madam sa. Ki premye konsta nou fè de dam nan, viktim nan? Doktè Colimon? Efektivman, li konstate ke dosye a, nou montre l dosye a. Echanje de plas, silvouplè. Minis, bonjou tout moun, bonjou jounalis. Mèsi minis. Mwen remèsye minis a kondisyon feminin de vizit lan. Efektivman, li te trè sansibilize a pwoblèm madanm nan te prezante aprè ke l te fin pran bal lan. Men li byen rann li tout kont tou ke malad la te wè. Ok, doktè yo te wè l, men yo te ba l fè radyografi. Men lefèt ke se yon moun ki te pou kont li, li pa t gen akonpayman, donk gen de egzamen li pa t ka fè pou li. Donk, avèk lopital lan, nou te sanse kòm se pou yo fè fè radyografi, men se yon malad ki enterese pa de sèvis. Li gen bò machwa l ki frape, plis li gen epòl li, donk li gen pou l wè, pou l pran an chaj e an òtopedi e an ORL. Donk priz an chaj an òtopedi an te deja fèt, kounye an se an ORL l ale pou frakti machwa la. Donk m ap asire mwen menm kòm direktris ke swivi an fèt e m remèsye ankò vizit minis kondisyon feminin. Mèsi. Mèsi. Li stab, li stab, men lefèt ke l te pou kont li, lefèt ke l te pou kont li, sa debousole li, ou konprann? Lè w blese w pou kont ou, e fanmi pa t avè l, donk se bon. Men swivi a pa asire. E gen de moun ki pa satisfè de sèvis lopital. Non, ou tande sa yo te di sou radyo an, maten an ke malad la pa t wè ditou, men erezman nou jwenn dosye. Les écrits restent, malad lan te wè. Li te wè. Les patients, les patients. Bon, il y a beaucoup, paske w konnen lopital jeneral se pi gran sant lan. Si Kafou bloke, se lopital jeneral. Si Chancerelle bloke, se lopital jeneral. Donk nou depase, epi semèn sa nou gon pwoblèm de kouran elektrik yo pran. Se jeneratris, si n pa ka jwenn karbiran, se yon lòt pwoblèm ankò. Men le pwoblèm nou depase pa les événements. Gen, petèt ke pa gen, pa gen ase, men le pwoblèm gen yon ti minimòm. Merci beaucoup. Merci.